pwoblèm, mèt. M gen yon bagay k ap ban m pwoblèm anpil, anpil, anpil. Men se pa mwen sa rive, non. Ah, eskize. Sa k pase? M ap louvri telefòn nan. Ok. Se pa mwen sa rive. Men se kòmsi se mwen sa te rive. Se kisa l ye menm? M gen yon patnè pa m ki vin esplike m yon bagay. Men jan misye esplike m bagay la, menn, bagay la vrèman tèrib. Ou konn tande tèrib? Tèrib, menn. Misye gen yon patnè pa l, li zanmi avè patnè a. Pandan l zanmi avèk patnè a, patnè a gen yon sè. Sè a genlè gen yon santiman pou misye. E misye genlè resanti yon bagay pou sè a. Men, misye vin fè refleksyon avèk patnè a. Kounye a l vin jous la, bagay la ap domine misye, li jous la vin kote m pou li mande m yon konsèy. Men, m kite mond misye a, m antre ladan. M kite mond pa m nan, m antre nan mond misye a. Si se mwen menm, pandan m zanmi avè w konsa, yon egzanp wi, epi m remake yonn nan sè yo gen yon santiman pou mwen. Epi mwen menm tou, m vin remake m gen yon santiman pou ou. Kòman w t ap reyaji? E pa gade m di w gade m non men. Sa m di la e pa reyalite li ye. M jis mete m nan reyalite misye ladan. E kòm se yon egzanp ou pran, monchè, e pa rapò de sa ke nou esplike nou la, se yon bagay nan tout sans m vire l. E pandan w ap pale a la, paske m prete anpil atansyon e pou m tande sa w ap di. Ya, ya, ya. E m pa t atann ke tou si w t ap gen bezwen m pou sa ke m la, paske. Ya. Zanmi m, patnè pa m, boul grenn mwen, kòlèg mwen, frè m. Tout nèt. E wè pa rapò de sa w esplike m nan la, e pa ti dosye non frè m. E pa ti angajman non zanmi m. Kòman sa? E pa ti divizyon tou non. Sa vle di ou vle di bagay sa ka gen divizyon pou lanmou ladan? Poze w ban m pale avè w. Sa w t al regle konsa madanm? Bagay pèsonèl. Tout afè se pèsonèl. Depi lontan pou ti bagay kache, pèsonèl, pèsonèl. Ban m di w non. Lòt fwa lè m te lakay ou an, m t ap fè yon ti refleksyon pou m te fè w konnen. Men, gon ti gason k ap plede vin lakay la. Ou konnen m renmen l, men se zanmi frewo l ye. Sa li m poko ka rive sou li oubyen m poko ka fè de jès pou konnen pou l konprann. Men li nan sans mwen anpil, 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 anpil. Wi, m renmen l, men m poko ka di l anyen. Pitit, pandan m chita la, m ap fè yon ti reflechi la, pitit, avèk yon ti patnè m sot rankontre la, pitit. Pandan m chita la, m ap fè yon ti reflechi, m ap panse avè l la, pitit. E vre? Wi. Tèt chaje. Men, m te kwaze avè l deja ansanm avèk zanmi m nan. Ou konnen m avè zanmi m nan, m te pase l nan betiz. Apre sa, lè l vin jwenn mwen pou kont mwen, vin ap pale avè m, m eseye aksepte. Men, li nan sans mwen. Deside bay kè w yon lòt chans ankò. M kontan sa, Steph. Gen atachman, gen zanmi, gen byen. Ok, m konn sa. Ban m repran pou ankò, gen atachman, gen zanmi, gen byen. Kisa ki yon zanmi? Yon zanmi, patnè pa m sa k ap fè nou wè, nou dyaloge lè nou wè l sou yon lè konsa oubyen nou pa wè lontan lè nou wè a, nou bay ti respè epi koko epi bay lamen, epi vire do al lakay nou. Byen an, kòmsi m te kapab di w se menm jan avèk yon zanmi ankò, menm kadreman ankò. Wè atachman, se kòmsi se de leman. Imedyatman ou wè leman sa la, leman sa la, li fasil pou wè klop, yo kole. Lè yo kole, kisa k genyen? Bon, sa sot gen antre yo de. M vle w pran sans sa ke m ap di w la. Ya, m ap tande w, m ap tande w, m ap tande w. Ok. Pandan de eleman sa yo kole, yon sansasyon t gen antre yo de. Kiyès ou panse t ka met divizyon antre de eleman sa yo? Pèsòn. Ok. Gen fason yon nèg zanmi avèk yon nèg. Nèg la li, lè nèg la li menm li se zanmi w, li se big patnè w. Li se tout pou ou mèt la. E nèg sa, lajan nan pòch li, se kòmsi lajan pa w. Abiman l, se kòmsi abiman pa w. Alò m pa ka di se kòmsi, abiman l se abiman pa w. Tout sa k ap fèt, se kòmsi se ou menm ankò k ap fè yo. Ou ka imajine w, chak tan nèg la ap fè jès avè w, ap bay kòb, oubyen nèg la li menm, kèlkeswa sa l gen, li pataje l avè w. Si nèg la pa wè w, se yon pwoblèm li ye pou li, li p ap pase yon jou l pa wè w. Nèg la ankò, lè w al lakay li ankò, fason li ankadre w, fason ke moun lakay li ankadre w, epi pou w ta wè ke ou ta gen yon santiman, e se pou sèl moun konsa w gen santiman. Mèt la, ban m di w yon bagay. Kòman w ye pitit? Mwen anfòm. Mezanmi m pa wè w non madanm. M la wi pitit. Hey! M wè se zizi k ap fèt wi madanm. Ki bò sa? Hey! Mezanmi m pa wè w pitit menm mache w pa mache menm? M pa mache non. Konn soti pou m soti se nan kou a m ale. Kounya la pitit, ou pa t konn soti, kounya koze nan kou sa pitit ou chaje zanmi papa. Menm si yo di lanmou pa gen limit, lanmou pa gen baryè, frè m, si m nan plas misye, m pa pwoche. Ou t ap repliye. M pa pwoche. Ou pa konn rezon an? Gen fason w ye ansanm avèk yon patnè w, yon pik patnè w, zo grenn patnè w, tout pou ou, kòmsi w konsidere l tankou tèt sèkèy ou zanmi. Epi w wè se yon lanmou ou genyen pou yon moun e w konnen k ap trè difisil. Epi kounya pou w wè kounya la ou pral pèdi, non plisman ou pral pèdi zanmi sa, pral gen yon divizyon e p ap janm gen yon kè kontan. Ou wè menm lanmou sa ke w gen pou moun nan ankò, li pral tounen yon lanmou pèsekisyon. Paske, reyèlman, nèg la li menm, li pral chanje konplètman ansanm avè w. Li pral ba w figi di. E ou pa konn kòman sa ka ye tou. M vle w konprann sa m ap di w la trè byen. Ou pa konn kòman sa ka ye tou. Men èske ou pi devan aprè tout sa yo, èske miche pa, si l wè ke patnè a renmen sè a vrèman, èske li p ap vin alèz avè l? Frè m, ban m di w yon bagay. Kèlkeswa nan tout sans li ye, frè p ap janm dakò. Ou konnen, frè m nan ap fè dè zefò kòmsi pou l ede nou avè fi an, mete nou lekòl, gen de bagay li p ap vle asepte nan men nou. Li renmen nou sèl. Li konnen fòk nou renmen, men si l wè nou poko prè pou sa, li ka toujou kanpe dan. Li konnen nou gen pou n renmen, se vre, men se jan de moun nan ke nou pral renmen, pwòp zanmi l. Evidaman, paske l pa wè l ap fè tout efò sa a, lè fini se yon nenpòt moun nou pral vin antre nan kò l tou. Depi w se yon moun li alèz ansanm avè l, se pa nenpòt moun. Li pa nenpòt moun, li pa move moun tou, bon timoun. Men m pa kwè freo a pa. Paske frè w p ap janm alèz avè nenpòt moun. Non, bon moun. Pitit, m pa kache di w sa, m ap pale ansanm avè w la, ti patnè a nan sans mwen, papa. E vre, ou menm ou p ap kite non. Pitit! Wi, wè m ap pale avè w la. M pa wè kilè pou l rele m la, pitit. E se a je lè choz ou oh, ou pa ka. Wè m te fin di l nimewo telefòn nan pa pou mwen, se pou yon zanmi m telefòn nan ye. Woy, pitit zanno m tonbe. M te fin di l konsa telefòn nan pa pou mwen. M tèlman wè l nan sans mwen, m pa ka wè pou m ale pou m pa ba l nimewo telefòn nan. M di l konsa se telefòn mwen. M oblije ba l nimewo a. Ala ou renmen ti nèg la vre. Depi w ap pale konsa ou renmen l, ou pa konn bay manti. Si m renmen l. Pandan w di pou m pale w enpe de ou a, m pa kache di w. Ou konn se si mwen ye trè byen. Wi, m konnen sa. M pap kache w. Ti koze nou ban nou pale. Ou toujou anvi ban m zen pitit. Ban m zen non madanm. Avan yè pandan m te soti la e m t al achte yon bagay deyò a. Pandan m t al achte bagay la deyò a, epi pandan m te soti vrèman vre, e m te rankontre ansanm avèk zanmi frè m nan. Pandan m rankontre avè l, epi pandan nou fin pale sa, li mande kòman m ye. Epi m di l m anfòm, mwen byen, mande pou li tou. E pandan m ap vire, epi m fè yon ti vire pou m gade, je m tonbe nan je l pitit. M tèlman sezi! E pa ti sezi m pa sezi. M tèlman ap panse avè l. Pa gentan renmen ti gason an la non pitit. M pa kache di w, m panse avè l anpil. M te di bagay kou sa t ap fè w gen zanmi, papa t ap fè w gen mennaj. Epi ou poko janm di anyen la non. Pale l toujou pitit. Kisa w panse k pi fò pase dlo? Di m kisa w panse k pi fò pase dlo? Pèsòn. Anyen. Pa gen pa gen anyen k pi fò pase dlo? Non. Ok. Tout tan nou tande yon dife, yon gran boukan dife, dife rele dife, pa devan dlo, èske gen gran dife vrèman? Wi, m ka di gen gran dife, paske gen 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 de dife. Pou etenn li, fò w melanje l avèk gaz. Pa gen anyen k ka vin anfas dlo, kèlkeswa jan l ye a. Dlo pi fò e l se premye a pi premye. Ban m fè yon ti sipozisyon ansanm avè w, paske se yon konsèy ou mande m. Mèt la, e m pa jis sa m pral di w la la, m pa vle w konprann ke se di m di nèg la pa ale. Li gen lanmou l, divizyon l ansanm avèk zanmi l, pwoblèm l ansanm avèk zanmi l, sa se li menm ki konnen. Ou konprann sa m di w la la? E mwen menm, m p ap janm fè l. M te mèt, gade, m te mèt te gen kalite lanmou ke m te ka gen nan kè m pou fanm sa a, m p ap janm fè l. Paske w wè big patnè m sa a, zo grenn mwen sa a, pa gen anyen ki ka mete m nan divizyon ansanm avè l. Kounye a pou bèl konsa pou freo kite w soti pou l ale avè w, sa li pa fè prepare kò l non. Pou l gen pou yon fanm. Epi tou, se yon mank de respè. Afè w ap moun nan ap di e lanmou li menm li pa gen limit, lanmou pa gen limit, lanmou rive kote l vle, sesi sela, sesi sela. Paske ou pa reyèlman, ou pa gen kontwòl lanmou. Kòman lanmou pa gen limit, lanmou ka rive kote l vle. Kounye a la lanmou ka rive kote l vle, pandansetan, m gen bout grenn patnè m, zo nèg mwen ki se tout pou mwen, kèlkeswa pwoblèm m gen nèg la li menm li la kòm yon poto mitan, se kòmsi se manman m, papa m, avè kounye a la m ap di poutèt ti lanmou, y ap di lanmou pa gen limit, ou al wè nan sè nèg la. Nonplisman ou bezwen met nèg la nan divi, ou bezwen met sè a nan divizyon ansanm avèk frè l, e ou bezwen met tèt ou nan pwoblèm ansanm avèk zanmi ankò, pa fòseman pwoblèm, sa ka menm mande lanmò. M pral di w yon bagay trè klè zanmi. Pitit. Mezanmi. Ou konnen mwen menm, depi w wè mwen tonbe pou yon moun, konnen mwen renmen l. Ou konnen mwen m pa tonbe pou moun konsa konsa. Bon, pandan m ap pale la, w pa mande m kòman m fè ateri vin la, pou m kite lakay mwen m vin. Di m non pitit, sa k fè w ateri la? Kote w soti? M soti lakay la dirèkteman. Men se yon bagay ke m te bezwen nan andwa sa la, epi m pase kote w lan, m pa jwenn ou, epi m di ban m rive la. Men se yon bagay m te soti achte. Kote fè w te soti, se pase la m te byen antoure w. Pa pase m non. Ou konnen se Men m pa t gen chans al lakay ou frè. Chak jou m nan lari, men m pa janm gen chans pou m rive lakay ou. Men yon jou kanmenm m panse w ap fè efò pou w al lakay mwen. Wi, m ap fè sa. Se pa mwen sèlman ki pou al lakay ou. M al lakay la plizyè fwa men m poko janm fè sa. Fè m pa janm fè efò a. E pa manti non. Fò m fè efò a yon jou. Fò m leve wont lan. M t ap kontan. Epi madanm, pa gen pwoblèm. Enben ok. Enben, sa w fè? Ou prale mwen m ap fè yon ti chita la toujou. M ap reflechi, m ap gade byen kijan, menm si m ta vle fè yon bagay vrèman vre, menm si m renmen l nan panse pa m, m renmen li, m pral remake gran frè m nan, m konnen se bon zanmi m li ye, epi m poko konn si l ap posib, paske m konn frè m, m bay zanmi li ye. Pa egzanp, mwen menm sa pa ka rive m, e l p ap janm rive m. E de jan zanmi sa yo tou m pa ka gen yo. M pa ka gen yo, m p ap janm gen de jan zanmi sa yo. Wè mwen menm pou wè ki zanmi ansanm avè w, e paske m konn ki tip de moun ke w ye. Gen frekansite w p ap janm k fè l, e w p ap janm oze pou fè l tou. E m pa wè sa make nan vizaj ou. Ou kwè moun chwazi kòm zanmi m? Ou kwè moun wè m ka gen kòm zanmi m? Ou kwè se ou menm chwazi kòm zanmi m tout bagay? M gen sa la m ba ou l, kèlkeswa kote m vle ale m al ansanm avè w. M sèvi ansanm avè w tankou gran frè timoun yo. Pandan m se gran frè yo, m konsidere w tankou gran frè timoun yo. Se kòmsi manman m gen 4 pitit. Kounye a w panse w pa wè ni 2, ou pa wè ni 3, kounye a pou w ta wè se sou sè m pou w ta wè, pou jan nou alèz. Fè tèt ou travay byen pou wè. Sa vle di ke gen panse lè yon nèg fè l, moun nan pa fòseman ap di se lanmou, lanmou ka antre kote l vle, lanmou pa gen pòt, lanmou pa sesi, sa. No! Bagay yo pa panse konsa. Avan, gen, wè gen yon bagay si w wè l monte sou kò w, ou wè li monte sou kè w reyèlman pou sè nèg la oubyen pou moun lakay nèg la, e paske w pa gen nèg la respè, e paske w pa t renmen l vre, e paske nèg la pa zanmi w tout bon vre. E pou m byen di w, gen nan dimansyon nèg zanmi ansanm avè w, w al wè nan moun lakay li frè m. Depi w wè nèg sa l etone oubyen l pa dakò zanmi, epi w still rete nan moun sa, gen de chans li ye.